E se nèg Pòtoprens. Of course, w ap toujou selibatè. Assurance, ou soti Kafou? Kafou non. Petyonvil. M pa menm bezwen mande w si w gen moun. Yon moun tankou w p ap janm san mèt. Paske yo toujou di bon grenn toujou gen mèt. Of course. Ki non mennaj ou? Li rele Jezi Kris. Kòman? Ya, mwen gen yon mèt. Ok, asireman w gen yon mennaj. Kòman l fè kite w chita la poukò w? Mwen menm, avantaj ki genyen, jou w ta nan lari poukò w, w t ap gen bodyguard avè w, koz m ap pè vèdi w. Kot mennaj? Se toujou pawòl sa yo nou toujou ap bay depi n ap koze avèk yon fi. Non, se serye. Kòman w fè la poukò w? Asireman, si w wè m la poukò mwen, se ke m poukò m. Kot bodyguard ou? Wòl mennaj ou? Mwen pa yon prensès, mwen pa yon rèn. Mwen pa yon premyè dam pou m ta gen bodyguard. Poutan si w pa di m, m p ap konnen, m panse se sa w ye. Koz ou twò bèl pou w pa yon rèn. But, nan kè pa m, m t ap chwazi ou menm premye plas, ou ap renye bon. Ou wè sa m di w lan? Aparans twonpe vrèman. M panse w se yon rèn. Merci du compliment. Ah. Konnen souri w bèl an pasan. Ki kote gentan wè souri m la? Ah. M pa konn si l chape. Ou jis lè, depi lè m parèt la m di w se yon moun ki konfòtab ou ka pa konprann. Se paske depi de lwen m fikse yon souri nan vizaj ou. Ou gen, pafwa ou genlè menm ap souri ou pa menm rann kont. Moun ki bèl toujou ap souri, ou pa konn sa? M pa t konn pati sa non mwen si w pa di m. Non. W ap bezwen yon moun konsa. An pasan, m renmen koulè w la, m renmen jan w abiye a. Ki koulè prefere w menm? Tout kesyon sa. I'm sorry, depi anvan, m di w eskize si w wè m parèt trè oze. But. Koulè prefere m nan se wouj. M ka melanje l a nwa pafwa, blan. Tout sa yo nèt pwouve m ke aparans twonpe. M panse koulè k sou ou a se li k prefere w tèlman l fè w byen. Merci. Bravo pou bèl konfimans sa. Voilà. Ou pa twò prese? Paske m wè ou pran san w pou mache ansanm avè m. E ou menm, ki koulè prefere w? Koulè prefere m se ble. Si m ap chwazi yon lòt, m ka di nwa. Nwa e ble. Yeah. Ou merite yon kado wi, men e domaj. M pa t konn si m t ap kraze w pou m ta ba w l. Li pa lou. Pa minimize l. Jis yon ti bouke flè. E pa atann ke m t ap ba w l pou lòt bagay. Ou trè pafètman, ou pafètman nice. But si w konsa toulèjou, m t ap mande Bondye chak jou m kwaze yon moun tankou w pou lavi m ka bèl paske aktyèlman la m santi se pi bèl moman m ap pase nan vi m. Balade ansanm avèk ou, pale ak yon moun tankou w. Ah, m serye. Aktyèlman m ap pale avè w la, la m santi tout peche m efase. Santi kwa? M santi tout peche m efase. Serye? Of course. E kilè w ap tounen lakay ou? M pral ale la wi paske m gentan gen anpil tan sou plas lan lakoz m renmen vin chita nan lè sa yo pou kont mwen, pou m pran ti van, tou sa, mizik. Ok. Nan konbyen minit ou ka rive lakay ou konsa? 10 minit. 10 minit? Non, ou ban m manti. Ou ban m manti. Asireman ou ban m manti. Non. Syèl la pa pre konsa. Syèl la, wout syèl la k nan 10 minit lan, e pa vre. Ebyen mennen m avè w. Bouch nou dous nou menm gason. E pa bouch dous non, se sa, se sa, se verite. Sof souvan fwa zòrèy nou mal alèz ak verite. Non, wout syèl la pa ka sèlman 10 minit. Asireman l pa ka 10 minit. An pasan, ou pral di m ou pa yon zanj, ou pral demanti m la wi non? Of course m pa yon zanj. Asireman w se yon zanj pèdi. Soti ki bò? Lakay mwen? Ah, depi lè m te wè w di l 10 minit avè w la m wè w nan manti. E pa fòt ou. Pafwa yon moun konn yon bagay li pa fyè de li. Ou pa menm konn si w bèl konsa menm. An pasan, sa k fè yon moun tankou w pa gen mennaj? Sa k fè yon moun tankou m pa gen mennaj? Menm bagay avè w, aparans twonpe. Lè yon moun gade m, si l tande pale m, l ap di m s on vagabon. L ap di m s on player. L ap di m pa respekte mo m. L ap di m tout. Sa vin fè ke m lage nan soufri. Ou pa konn tande yo di w kabrit plizyè mèt mouri nan solèy? S on moun konsa m ye. Amwenske tout moun panse m sa, m pa sa, sa vin fè ke m rete fidèl pou kò m. Ou pa chwazi. Men m panse ke yon moun ki gen tout cham sa, ki konn kòman pou l adrese yon fi, m pa p rive pi lwen pou m di w konn kòman pou sedwi yon fi, m pa vrèman konnen w, m pa ko konn kalite sa nan ou. But depi sou fason w pale, m gentan wè sa, m remake sa. Wè la, sa m pa t konnen l nan mwen. An m konn pale? Mèsi. Flat. Ou serye? Ya, m serye. Men Kevin, se yon reyèl plezi m prale. Serye? Se fè lè m rantre lakay mwen. M pral mal alèz. Asireman. M pa ta swete se yon mal m fè tèt mwen non. Piga m pa ka kwaze yon moun tankou w yon pwochèn fwa non. L ap deranje lespri m. Imedyatman m ta aprann ke sa p ap fèt ankò. Prete m telefòn ou m montre w yon bagay. Ok. E, ou konn sa w pral fè mwen? E, sone telefòn mwen mwen, silvouplè. Sone telefòn ou, telefòn mwen. Pa twouve l dwòl. M te ka just di w ban m nimewo. Ou pa t ap ban mwen l? M pa merite l? Enben ok, ban m nimewo w. Si l p ap deranje w. Sa w mande moun nimewo yo? Hein? M chwazi mande w li. Trè dirèk. But si w pa renmen moun ki dirèk tou di m. Ok. Ok. Telefòn ou m mete l pou ou. Ok. Repete l m ap tande.